Mesye, gade mwen k ap prepare. K ap prepare yon 4 sak. E yon 4 sak kowosòl. Pou m voye nan mache a pou mwen, pou m ka fè ti kòb. Pou m voye bay timoun yo lavil. Epi, wè sa e pa lòt moun ki pou fè m bagay sa. Ti gason vwazen an p ap kite bagay yo bon. Ti gason vwazen sa p ap kite bagay yo bon menm. Li k pou vin grennen bagay yo. Rele vwazen an pale l la, l ap fache. Ke e mwen menm, mwen menm ki di w sa la a. M ka depeyize l. M se nèg ki pou pran l la m voye l. Bon isit m pè nèg. Nan peyi kote moun pa rete menm. Menm ti bannann mwen m gen la. Hein? Bannann mwen m gen la m gen espwa pou m ta fè de twa ti kòb lòt semèn nan. Ti bwa la vin ladan yo, li grennen yo wi. Mesye Rezi! E bon te la? M te la, m tande w ap pale. Mezanmi, vwazen m genlè gòj w lay. Ah, ou konn mwen vwazen depi m piti, depi m piti sa w konnen yo te met yon mikwo nan gòj mwen. Lè m ap pale, m pale fò pou tout le moun tande. Jezi, fè yon bagay mwen te m. Ey, vwazen, m ap pale w. Ti gason nan vwazen. M gen pye kowosòl mwen la a, k ap donnen la. M gen pye bannann mwen la a, ki gentan sanse bon. Ti gason nan vin nan bannann mwen a tout kowosòl mwen an, li grennen yo! Li grennen yo. E mwen menm, m pale w pou ti gason nan vwazen. Moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kite m fin pale! M pale w pou ti gason nan. M di w konsa, premyèman, m bezwen w zonbi. Dezyèmman, m di w ban m retire tèt li bò l. Ou pa janm. Vwazen, pou tann moun ki la, pou tann moun ki nan kanton ansanm avè nou la, ki nan antouraj an nou, kòman fè se pitit mwen an menm? Puis aujourd'hui aussi, c'est. Ou chwazi ki fè sa, ki fè sa, ki fè sa, ki fè sa. Paske pitit ou a, gade l byen pou wè si figi l pa make vòlò. Se li ki pa vle kite bagay. M wè l avèk de nawèl mwen deja. M wè l ak de nawèl mwen. Li lage chwal mwen. Lè fini, li vini nan jaden m nan ankò, li krabinen. Mwen pa wè kenbe l. Vwazen, genlè nan kanton an se nou menm ou pa vle wè vwazen. Nou menm ou pa vle wè. Vwazen, se kisa m pral gen avè w? Nou menm ou pa vle wè. M pa ka gen pwoblèm avè w. M konnen w, nou menm ou pa vle wè. Vwazen, vwazen. M ap koute w. M pale w, m pale w, nou pa ka nan kont vwazen. Vwazen, m ka konprann, ti nèg la dezòd vre, gen de bagay y ap fè, m pa vle fi fè l, men vwazen, ou nwi ti nèg la tou vwazen. Men non, se pa sa. Ay, gade vwazen, ou gentan fè m anvi manifeste, di w anvi desann. Vwazen, m pale w, lè m pale w de ti gason an, mwen di w, se pou byen w mwen ye. Ti gason an demen se vwazen. Li ka vin devni yon gwo vòlè, wè kounya l ti vòlè, li ka vin gwo vòlè wi. Vwazen, ou bay tout non, i gang, i bagay, mezanmi, vwazen. Vwazen, se trip mwen ye, m pa ka rayi pou avantay w vwazen, kon vini ou pa janm pote yon prèv ban m, kenbe i pote ban m, men i gen majistra nan zòn nan, vwazen. Ke m mande Bondye, m pipi dè kay, si se ou k voye l vwazen, M ap retire tèt ou menm jan m ap retire m bezwen retire tèt li a tou wi. Nèg gen isi.